Yo menm, yo, m pa vanse ansanm avè w, papa, m di w sa menm. Ann pral fout misye nan mitan menm. Pase menm, yo, misye pa ti gason menm. Nan mitan m ye la? Misye te menm, yo. Ou genlè nan postè avèk Degouden menm. Postè a kiyès? Yo, fò pa postè a misye menm. Pase misye gen yon ekip bann bagay menm. E bagay ti gason k ap jere menm, misye li menm. E bagay fout kilòt misye ap jere menm. Misye vin damou ankò menm. Ou konnen e G nou ye menm. E ti gason, bagay la e ti gason li ye menm. Bagay la e dan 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 li ye menm. E dan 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 li ye menm wi, men èske e sèl mwen la frè m? E sèl mwen la menm, e sèl mwen la menm menm. Ou pa wè sèl mwen la frè m, ou wè vit tete la, ou wè m la tou frè m. E ou k ap damou, e ou k ap jere bagay ti gason, e ou k ap damou baz. Fanm ou genyen, ou pa sipoze genyen. Ou pa pale twòp monchè. Oh oh, talè vye grenn dan sa ou sot tonbe nan bouch ou menm. Yo vit tete menn, m pa pran lanmò non menn. Ah desann dwèt mwen monchè. Sa e bòs dèm vini ye, ou nan vin di m desann dwèt mwen. Epi yo menm yo, m pa vanse ansanm avè w e papa, m di w sa menm. Ann pral fout misye nan mitan menm. Pase menm yo, misye pa ti gason menm. Nan mitan m ye la? Se pa nan mitan w ye la, kote w te ye? E menm. Fòk met misye nan mitan menm, se pa ti gason menm. Ap pran fanm menm bagay sa, yon ti pa nou menm, yon ti pa nou k ap separe menm. Ah ah. Ey, depi maten m ap rele w, kot telefòn ou ye? Men telefòn mwen la chez mwen, èske mesye n tande Sa pa telefòn. Ey, m pa antre nou. Kòman? Manman frenk! Depi maten m ap rele w, m ba w plizyè apèl manke, bon se mwen m t ap kite m mouri pa vre? Ey, kote w te? Bon mesye, mesye m la. Mesye, kisa Ou ka kite l mouri. M pa antre nou. W ap fè kaka pa vre? Ey, imajine depi maten m ap rele w, e si w pwoblèm m te gen, ou t ap kite m mouri? M te di w sa ankò, m pa bezwen w. Mwen aprann jodi a, ou mèt konnen mwen ansanm avèk ou, nou pa ansanm ankò. Nou pa ansanm cheri. Nou pa ansanm bebe. Ki ta fè w pwouve m ke nou ansanm, men mèsi bokou. Bebe poukisa, poukisa w ban nou. Oh, Bagay la e bagay ti gason li ye baz. Pa vin kriye la non. Bagay la e bagay ti gason li ye. Ou toujou ap di ou pa janm kriye pou moun. Misye toujou ap di pa janm kriye pou moun baz. Epi wè, tout bagay e bagay dan li ye menm. Kounya wè kounya ou ka skote baz. Yeah men, kounya misye alèz menm. Misye ka poste nan baz kounya menm. Mesye, m te gentan di nou e tòg m ye, m son tòg e m ap still rete tòg. E sa l ye menm, nou pa nan kriye pou fanm menm. N ap voye misye ale oswa n ap kite misye la menm? On fanm kite m sa pa ka fè m kriye. Ebyen bat mouda w non menn. Bat mouda w, fè m wè pye w dèyè baryè a la menm. Menm ke pa gen baryè la. Bat mouda w frè. Ebyen mesye, m ap vini mesye. Kòman sa? Kòman sa? Men m p ap pran respè nan men w non. Ou ko fin asire. Lage pye w menm. Mesye m p ap kriye pou fanm nan vre non mesye. Ou p ap kriye pou fanm. Non mesye. Ou p ap kriye pou fanm. E tòg m ye, m pa bay kriye pou fanm. Lage pye w menm. Kriye pou fanm baz. Jamè mwen. A few minutes later. Sa m pral fè? Fanm nan kite m vre. Oh Jezi, fanm nan kite m vre Seyè. Oh papa. Hein? Èske kisa m fè pou m merite sa hein? Kisa m fè pou m merite sa? Sa l ye la? Ki bagay sa? Ki bagay sa? Ki bagay sa? Pa di m ke w ap kriye la non. Ki bagay sa? W ap kriye? Ki se sa w ap fè la? Di m sa w ap fè la. Mesye m p ap kriye non mesye. Sa w ap fè la? M ap plere. Baba!